salye tout zanmi nou yo. Nan lè sa a, ann al kote Lesenyè. Ann al kote Lesenyè pou n al lapriyè Bondye. Nan lè sa a, gen anpil moun ki ta renmen pwogrese lakay Bondye. Men poutèt yo pa konnen poukisa Jezikri te mouri, yo pèdi relasyon yo avèk Leseyè. Ebyen, nan midi sa a, se pou rezon ou menm ki deja kenbe relasyon w avèk Lesenyè, pran Bib ou, ann al kote Lesenyè, ann al lapriyè. Ann al lapriyè Lesenyè, ann al pale ansanm avèk Bondye. W ap ouvri Bib ou ansanm avèk nou, se nan Sòm 127, le vèsè premye a 2. Se la. Nou pral li pou ou epi pou n al lapriyè, pou n al kote Lesenyè. Cantique des degrés de Salomon. Li di, Si Letènèl te bati la mezon, Ceux qui la bâtit travaillent en vain. Si Letènèl ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez vous matin, vous couchez vous tard, et mangez vous le pain de douleur, et l'on donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Ann al lapriyè, ann al kote Lesenyè. Ou menm ki pèdi relasyon w avèk Lesenyè deja, a midi sa a, pran dispozisyon w. Ann al lapriyè Bondye. Ann al lapriyè Lesenyè, ann al pale avèk Mèt la. Al pale ansanm avèk li. Pale avèk li, mande l yon bagay. Yon bagay k ap fè l kè l kontan. Pale avèk li. Seyè, Papa nou ki anwo nan syèl la, nan lè sa a ankò, nou apwoche devan ou, Seyè Dye, pou nou di ou yon grenn pawòl. N ap mande w, Seyè, a midi sa, di yon grenn pawòl. Di yon grenn pawòl pou pale avèk Seyè a. Menm jan sèvitè a di, si Senyè a pa t vini, ki kote l t ap ye? Men ou menm, fè yon refleksyon nan lavi w a midi sa. Di Senyè a si l pa t vini ki kote ou ta ye? Di Mèt la si l pa t vini ki kote ou ta ye? Mwen menm espesyal, si Lesenyè pa t vini, m ap mande Bondye ki kote m ta ye? Si l pa t vini, ki kote m t ap ye mwen menm espesyal? Si Senyè a pa t vini, ki kote m t ap ye a midi sa? Se rezon sa a, n a pral mande Senyè a yon grenn bagay. N ap mande, menm jan sèvitè a di, sèvitè David, David di li santi l kontan lè yo di l ann al kay Bondye. Li santi l ta pase tout tan l lakay Bondye ap lamante. Li santi l ta pase tout tan l ap lamante nan pye Leseyè. Men ou menm, nan lè sa, di m ak kay kiyès ou ta renmen pase tout tan w? Lakay ki moun ou ta renmen pase tout moman k ap lapriyè? Glwa a Dye. Mèsi Seyè. A midi sa a Bondye, gen moun ki ta renmen apwoche devan w Leseyè, men yo pa jwenn opòtinite sa a. Gon moun ki ta renmen pale ansanm avèk ou, ki ta renmen chèche w, men yo pèdi relasyon an deja. Yo pèdi relasyon an yo genyen ansanm avèk ou deja. Amen. Men nou menm, nou gen pou devwa a midi sa a pou nou leve pèp sove a devan w, Seyè. Papa, n ap al apwoche devan twòn ou, Seyè Dye. N ap mande w yon grenn pawòl. N ap di w pran kontwòl entèsesè a. Kote ke nou òganize yon semèn revèy k ap kòmanse le 15, k ap pran fen le 22. Men n ap mande w, Papa, depi jodi a, kòmanse pran kontwòl li menm jan ou te kòmanse avèk nou. Depi kounye a, Seyè, n ap mande w, lonje men w sou chak sèvitè e sèvant ou, Seyè, ki pral pran dispozisyon nan travay sa a, e ki deja admèt, ki deja rekonèt tò yo, ki deja pran dispozisyon yo, Seyè, ki deja pran yon angajman pou yo fè wout sa a. E n ap mande w, Seyè, kenbe men yo, ede yo fè wout sa a, Seyè. Se pa yon bagay ki osi fasil. Lè w jwenn okazyon pou w ap fè travay Leseyè, lè Leseyè konfye w pou fè travay li, se yon bèl bagay. Men ou menm, n ap mande, ki desizyon ou genyen, ki pwovizyon ou pote? Paske chak moun ki pran desizyon pou mache avèk Leseyè, Senyè a te gentan pran desizyon mache avèk ou. Senyè a te gentan kenbe men w depi anvan ou menm ou te gen panse pou te kenbe men l. A midi sa a, Papa, voye zye gade chak sèvant ou, chak sèvitè nan entèsesè. Gen moun, Seyè, ki la k ap travay pou ou tout bon vre, men gen moun ki la, Seyè, se paske l wè yon frè, paske l wè yon sè nan chemen an, li menm li vini pou l akonpanye l, li vini tou. Men èske se sa ou vle, Seyè? N ap mande w, Papa, louvri zye yo, louvri lespri yo, paske se pa fòt yo. Feblès moun sa yo, yo pèdi deja. Yo pèdi chemen an deja, yo pèdi. Men se sèlman ou menm, Seyè, ka revele yo, ka fè yo konnen laverite, ka fè yo konnen, Seyè, ki direksyon pou yo pran, ka fè yo konnen, Bondye, pou kiyès y ap travay. Paske gen moun, Seyè, ki nan bak la tou, men k ap dekouraje. Gen moun ki nan bak la tou, ki pa gen konfyans. Gen moun ki nan bak la tou, ki pa konn pou ki rezon. Amèn. Men nou menm, Leseyè, n ap mande w louvri lespri nou, Seyè, ede nou. E jan de moun sa yo, n ap mande w, Seyè, pa lage yo, kenbe men yo, Seyè Dye. Paske si w lage yo, Seyè, yo deja pèdi. Papa, ki kote nou ta ye si w pa t vini? Si w pa t vin mouri pou nou, ki kote nou t ap ye? Seyè, a midi sa a, nou gen rezon pou nou apwoche devan w, Seyè. Pou nou di w mèsi, Seyè. Amèn. Papa, pran kontwòl komite entèsesè. Pran kontwòl nou, Seyè. Pèmèt nou mobilize nou ansanm, Seyè. Pèmèt nou mete tèt nou ansanm, Seyè. Pèmèt nou travay ansanm, Seyè. Amèn. Paske nou vle fè wout sa, Seyè. Men nou menm pou kont nou, nou p ap kapab fè l, Seyè. Nou p ap kapab avanse si w pa kenbe men nou, Bondye. Men n ap mande w, Papa, di yon bagay. Di yon bagay, Seyè, kenbe men nou. Amèn. Glwa a Dye. Amèn. Èske. sanzavwa ou, èske nou ka fè wout sa? Èske si ou lage nou, Seyè, èske n ap kapab fè wout sa? Èske si ou pa kenbe men nou, Bondye, èske n ap kapab fè wout sa? Amèn. Seyè, n ap mande w kenbe men nou, Seyè. Kenbe men nou, Seyè. Kenbe men nou, Jezi. Nou ta renmen relasyon nou, Seyè. Nou ta renmen relasyon nou rete adapte ansanm avèk ou, Seyè. Nou ta renmen ou kenbe men nou, Seyè. Nou ta renmen ou fè yon bagay. Nou ta renmen, Seyè, ou louvri zye nou plis nan travay ou, Bondye. Nou ta renmen bay tout nou menm nan travay ou, Seyè. Men èske lè pwoblèm yo, èske lè sikonstans yo, èske lè traka yo, n ap kapab kenbe? Amèn. Glwa a Dye. Mèsi, Seyè. Chè Papa, a midi sa a, nou leve chak frè, chak sè ki pran desizyon pou yo mache avèk ou, Leseyè. Chak frè ki pran desizyon pou yo kenbe fèm asirans, pou yo kenbe fèm kwayans, ki pran desizyon ki p ap janm relache nan travay ou, Seyè. N ap mande w kenbe men yo, Papa. Glwa a Dye. Mèsi, Seyè. Mèsi, Jezi.